Epi lè w USA w nan benyen chen? Non frekan, lè m Senmaten, lè m USA m nan kay abiye tou. Ou nan bò kay ou USA? Bon bagay nèt. Oh, pa manke frekan. Ok. Ou gen rezidans Senmaten? Nou pa gen rezidans nou menm, e paspò nou gen nou menm. Ok. Ou gen paspò fransè? Of course. E lè w vin USA, ou gen paspò ameriken? M pa konprann. M gen rezidans ameriken. Eske li pa ilegal? Kòman pou l ilegal la? Lè w gen paspò, ou gen dwa. Ou fransè, ou fransèz, ou amerikèn? Wi. Doub nasyonalite? Li pa doub nasyonalite non, rezidans avèk yon paspò pa menm. Oh, e vre. Ok. Se sak fè wap pede antre soti konsa? Yes. Ok. Majo mix. Men non, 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 men nòmalman ou pa bezwen yon rezidans pou antre soti non, paspò fransè ou ka antre lè w vle ou soti lè w vle. Se sa m pa konprann, ou Senmaten, ki Senmaten? Senmaten fransèz. Ou pa konnen, ou pa konnen Senmaten, Senmaten son peyi ki anba la Frans. Son island. E teritwa fransè li ye? Yeah, nou se fransè, yeah. Gon lòt Senmaten wi. A men m pa konn lòt Senmaten an. E Virgin Island, e li ki Senmaten an? Non, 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 Saint Thomas Virgin Island, sa se Sen Toma. Pou fransè li ye? Non, li pou ameriken. Ou sa vle di ou tou gen paspò fransèz la? Kote w wè m ye la, l anba bouda m, tout kote m pase, tout kote w wè m ap fè limena, gran lam de limena, gran lam de diva, vwayaje, tout kote, son paspò fransè ki anba bouda m. E timoun yo? Timoun yo e. Fransèz, fransèz, cheri, tout moun se fransèz. M pa t konn sa, sa vle di an depi w fèt Senmaten, depi w natiralize Senmaten, e paspò fransèz ou genyen? M pa fèt Senmaten non, m vin Senmaten, m vin Senmaten a 14 an do. Oh, ou gen anpil tan lòt bò. Ya, m vin Senmaten a 14 an. Oh, ou kite Ayiti a 14 an? Ya. Ah bon, gen laj wi? Hum. Sa fè m gen laj a kada. W ap di la, e pa dat, bon m montre w. E pa dat m ap gade w non, ou te Majori Sediksyon. Majori Sediksyon, se non biznis lan. M sonje m nan high school m ap gade w, 2011, 2012. Men 2011, 2012, si m sot Ayiti a 14 an, sa pa vle di m gen anpil laj. Come on, man. Kada gade m, kada, come on, man, kada. Oh. Ok, ki laj ou? Ki laj ou ta ban m? Ki laj ou ta ban m? Si w ta ban mwen. Avanse pi vit, avanse pi vit. Ou vle m kanpe pou ka wè, pou ka wè tout bagay? Hein? 45. Wi, kanpe non. No way. 45. No way. Di, di, frè m ki pi gran pase m gen 43. So w gen 42 zan? No. Let me guess. Ou bezwen, ok, w ap pale nan de vizaj ou, w ap pale de vizaj ou, kò, ki laj mwen menm t ap ba ou. Tout bagay, tout bagay. Non, si w ap pale pou lè m te konn ap gade w sou entènèt lan, mwen m ba w 40 an wi, 41, 42 wi. Paske m nan junior high school, m nan, m fèk antre nan high school, m ap gade w, 2012. Ki laj ou menm, Kada? M gen 32 zan. Ok, sa vle di depi ki lè w di w ap gade m? Depi 2012. Ok, men gen moun ki jwenn li la, wi. 39 ans, wi, of course. Paske w ap gade m lontan, tout lè w ap gade m lontan, m sou medya lontan. Sa vle di lè m sou medya lontan, sa pa vle di m te gran pou.